m plis nan pa sòti yon albòm nan. M plis kontan lè m wè chak grenn mizik yo gen yon, m ka kalkile chak grenn mizik apa. M ka gen yon estrateji pou chak grenn mizik apa. Men gen, padon, gen de moun ki ka di w ke yon albòm, de albòm, se de bagay ki enpòtan nan lavi, nan karyè yon atis. Ok, sa fè, si m sòti 8 mizik yo, youn apre lòt, apre sa, sou 2 dènye k rete yo, m di yo, men albòm nan disponib sou iTunes. Yon moun ki vle yon CD, m ap fè yon, m ka toujou fè yon ti tèt a tèt, yon ti restoran la, chak fanatik vini, ou achte. M ka toujou fè sa, men m pa kwè nan estrateji, lage yon albòm la, epi mizik pral kraze peyi, m pa kwè ladan l. Ok, e kijan sa ye o nivo de pèfòmans pou ete an? E m pa gen dat yo nan tèt mwen, men gen anpil ti bagay ki ap download. Esperon ke peyi a ap rete kalm pou yon ti tan pou tout moun, pa sèlman atis yo, men non sèlman pou vi nocturne nan retounen, e pou gon ti stabilite pou tout biznis kontinye fonksyone e tout moun kontinye viv kòmsadwa. Kijan ou menm kòm atis ou viv kesyon jisteman peyi lòk vire tounen sa a? Li pa fasil pou mwen, m pa ka di yo pa fè l, paske se yon batay patriyotik li ye. Men tou li deranje tout moun. Menm moun ki antre nan batay la li deranje l paske gen yon, li pa ka al travay, paske tout bagay fèmen, machann pa ka vann nan lari, e ou pa ka jwenn gaz pou sèvi paske ponp gaz kounye a yo mete baryè nan tout ponp gaz. So m panse ke lekòl pa ka fonksyone, gade dènyèman la se pitye moun ap mande pou elèv al konpoze. Donk, wi, se vre, avantaj la se ke n ap jwenn yon solisyon a yon pwoblèm ke nou genyen, n ap mande solisyon pou pwoblèm nan, men li pote dezavantaj tou. Li, nou gen moun ki pa ka fonksyone, e lè w pa ka fonksyone, ou vin nève, ou gen plis moun ki, ensekirite a m panse l ogmante, paske bagay moun ap kraze, y ap vòlè afè moun, vit machin moun ap kraze, e moun tou pwofite. Paske pandan moun yo ap mennen yon batay ki pozitif, gen lòt moun tou ki pwofite vin fè bagay ki negatif anndan batay pozitif la. Gen moun ki pwofite pou vin regle afè yo, jan nou di. Se sa l ye. So, se vre gen yon moun gen dwa planifye yon manifestasyon, nou di n ap soti la a la. Men w ap jwenn kèk vòlè, kèk asayan k ap antre pou vin kraze makèt moun, kraze machin moun, w ap jwenn de seri de moun. E se moun sa yo m te lonje dwèt sou yo pou m di moun sa yo, yo se de sovaj, se moun sa yo pou m retire. E jisteman, pa rapò jisteman avèk kalifikatif de sovaj sa, te gen yon pakèt, yon pakèt kritik e kontre ou e nan kanaval la, ou toujou kenbe la menm pozisyon? Se de sovaj? Ke m pa pè. Kèlkeswa moun ki pran direksyon pozitif pou manifeste jan ou dwe manifeste a, ou se sa, se sa batay pèp la ye, se sa patriyòt la, se sa ki batay la. Men kèlkeswa nèg ki pwofite vin kraze afè moun, vòlè afè moun, moun sa yo m pa konsidere yo kòm moun ki gen respè pou moun. M p ap ba w respè a bak. Paske sa se pa yon lit, se pa lit nòmal la w ap mennen, li pa konsa l dwe fèt. So, si yon moun pa aksepte sa, bon, I don't know. Bon, n ap kite sijè sa pou nou ale nan Jere Bèl ou. Sa k Jere Bèl ou an, Roody? Se yon hashtag ki ke moun yo ap gen chans dekouvri. Ok, ban m onèt avè w. Se yon clothing line ke m ap travay sou li. E nou gen mayo, kilòt, short de bain, nou genyen rad pou bebe, nou genyen plizyè bagay ke nou prèske fin pare e pou nou mete online pou fanatik a moun ki renmen bèl rad achte nan jou yo. So, Donk ou pral gen yon liy de vètman nan jou k ap vini yo? Exactly. N ap travay sou li. Ou menm k ap desine yo, kijan sa ye? Mwen genyen, nou gen moun ki desine yo pou mwen deja, nou gen logo a deja, nou gen plizyè fòma ke yo prezante m ke m renmen. Deja, bikini yo te deja disponib, yo Miami aktyèlman. E m te vle antre avè yo pou m gen kèk modèl ki pou sikile anndan Sumfest. M pa konn si Roger ap gentan vin avè yo, e paske Roger Miami la aktyèlman. E si sa posib, wi, n ap jwenn yo, men apre sa, m pa konnen, m ap kreye yon estrateji kanmenm pou m vann, pou m fè moun yo konnen. Avan dènyè kesyon, Roody, e anpil moun estime, anpil, m pa konnen, moun k ap gade reyalite peyi an, moun k ap swiv atis yo, estime ke atis ayisyen yo gon pozisyon yo manke pran lòske bagay la mele nan peyi an. Ki pozisyon w pa rapò a sa? M panse ke nou menm atis, etan done ke nou se de pèsonalite piblik, li enpòtan pou nou pran pozisyon nou vrèman kont sistèm nan. Mwen menm m se yon moun ki toujou di bagay yo jan m santi yo an. e petèt li gen dwa fè moun mal, men m toujou di l jan m santi l, jan m wè l. Petèt ke m ka analize l mal, petèt ke m ka toujou twonpe m, men sa m feel antanke atis lan, se li menm mwen degaje. So, m pa janm pè pale, m pa janm pè di bagay la jan m santi l. On lòt atis, li gen dwa pran pozisyon pou l rete net. Gen atis, chak moun pa manifeste e pa manifeste fason yo pale menm jan. Gen atis ki gen dwa wè l pran lari a, l al pran beton an pou l al fè manifestasyon. Gen lòt atis, se nan mizik w ap tande l ap di tout sa l anvi di. L ap fè yon bagay ki ka ensite moun yo a pran lari a fonksyone. Chak moun travay nan branch pa yo. Gen moun ki nan manifestasyon, se dlo al pote pou l pou yon lòt. Gen moun se fèy lila al pote. Chak moun gen wòl yo anndan kesyon manifeste pou bòn mach peyi a. So, mwen menm antanke atis, ou gen dwa pa wè m nan lari a. Si m nan lari a, m ap tèlman mare figi m ke w p ap menm ka rekonèt ke se mwen menm ki la. Paske m renmen al viv, m al viv deja kisa yon manifestasyon ye pandan plizyè fwa. E de Kafou Ayewopò a Dèlma 33. M pa prale pi lwen paske se la ki antouraj mwen, se la m gen baz ke m rekonèt. E men, chak atis, m pa ka kont yon atis ki pa al nan manifestasyon. Chak moun gen moun ki pa sipòte foul. Ou gen dwa wè yon atis la, li ka alèz on stage, men mete l nan foul la on fwa, w ap wè l gentan ap swe, li gentan prèske toufe, gen pa tout moun ki dijere sa. So, chak atis gen pozisyon yo, menm jan gen atis ou gen dwa wè ki sipòte yon kandida, gen yon lòt ki chwazi pa sipòte, ki pa antre kò l nan zafè e fè pwomosyon pou kandida, eksetera. So, chak moun yo gen limit yo, chak moun gen opinyon yo, chak moun gen lib arbit pou yo fè chwa yo vle nan mond lan. Vwala, mèsi anpil Roody Roodboy. On dènye mo, on bagay pou ajoute, jisteman. M ap di mèsi, mèsi a tout ekip Tikè Magazine nan ki toujou la pou sipòte m, ki pou di m bagay yo jan yo wè l, jan yo konprann li, pou konsèy tout ekip la toujou ap ban mwen. M ap di mèsi a tout moun ki te branche, ki t ap gade. E rete konekte a Tikè Magazine pou tout enfòmasyon. Rete konekte a Roody Roodboy sou paj Instagram, Twitter, Facebook li pou tout nouvote. Epi konnen ke videyo an kachèt la ap sòti soon. E gen plizyè lòt mizik k ap vini pou vakans lan. Chache dat pa w la, paske Roody ap nan zòn pa w la kanmenm pandan ete a si peyi a pa lòk. Mèsi. Vwala, mèsi anpil. Se te avèk nou Glorieuse Stéphanie Nelson. Nou sot resevwa Roody Roodboy ki pale nou de diferan pwojè li. On pwochen randevou nan Tikè Magazine, se ap swa mwen menm, swa Belkis, swa Cindy. Nou kontan anpil e pou fidelite w. Kite m remèsye staff teknik lan. Mèsi Guerdy, mèsi Abdon, mèsi tout moun ki pèmèt ke emisyon an rive reyalize. Mèsi Odja Makeup. N ap kase randevou pou lòt fwa. Men pa bliye al li tèks nou yo sou Le Nouvelliste. Swiv nou tout kote, Twitter, Facebook, Instagram, epi abòne w a paj YouTube nou an. Bye bye tout moun. M te panse l selibatè.